Hello guys. M ap salye tout fanatik Master Promo 509 yo. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou la pou m vin montre nou kòman pou nou retire fon nan yon foto, ok? Fon ou background, ok? Sa ki fon yon foto oubyen yon imaj, se kote imaj lan poste a. Se bagay ki parèt dèyè l yo, objè ki parèt dèyè l yo, kote l kanpe an tou. Se sa yo rele fon, ok? Mwen vin montre nou kòman pou nou fè sa jodi a pou nou retire fon nan yon imaj. Ok? Ann swiv ansanm avè m, n ap monte sou Chrome. Ok? Swiv ansanm avè m, n ap monte sou Chrome. Apre sa, nou pral nan barre de recherche, n ap fè rechèch remove.bg. Gade, nou wè jan m ekri l wi, remove.bg. Ok? Apre sa, n ap voye l ale, nou fè rechèch. Ann swiv ansanm avè m, pasyante. Voye l ale. Kounye a nou pral kote, ou wè jan l afiche, nou pral kote k make upload image. Kote ki gen yon ti kazye ble a, n ap tape sou li, upload image. Kounye a l ap voye nou la, nou pral nan dokiman. Lè n al nan dokiman, nou pral nan galri. Ok. Kounye a n ap pran imaj nou vle retire fon an ladan l lan. Ann swiv ansanm avè m, mwen m pral chwazi foto mwen menm mwen vle fè l la. Ok. Ann swiv ansanm avè m. M ap chache, m ap chache, m ap chache. Ok, ann swiv avè m, ann swiv, ann swiv. Ok, m pran foto sa. Sa se yon foto yon ti zanmi m te fè nan yon pisin. Ou wè jan foto a ye, men yo montre w foto a natirèl la, ok. Kounye a la, fon an gentan soti ladan. W ap tape sou download pou voye l sou galeri. Ok. Ou wè, l retire san make yon ti kal jan l te ye nan dlo a, konsa w wè foto a ye. M pral fè yon dezyèm upload image, dokiman, galri. Ok, m pral pran yon dezyèm imaj pou m fè pou m montre nou kòman pou jere tout bagay konvenableman. Gade videyo a de A a Z pou nou ka konprann tout bagay. Paske m pral montre nou kòman pou nou mete pou nou travay foto sa yo, pou nou mete yon lòt background dèyè yo, nou ka poste yo devan yon bèl plaj, devan yon bèl kay, devan yon bèl machin, bèl kote, dakò? Ann swiv avè m. M ap chwazi yon foto pou m al retire fon. Ok. Ann swiv avè m, ann swiv, ann swiv, ann swiv. Ok, m pral pran youn nan foto sa yo la. Ok. Ann swiv ansanm avè m, gade foto a. Men foto a, background nan poko soti la. Ok. Ok. Kounye a w wè jan l ap soti, w wè. Fon an soti konvenableman. Kounye a ou tape kote ekriti ble a make download lan pou w voye l sou galeri telefòn ou. Li gentan rive sou galeri la. Talè m pral montre nou yo sou galeri lè m fini, ok. M pral fè yon dènye ankò. M pral fè yon dènye ankò di galeri. Ok. Ann swiv avè m silvouplè, pasyante pou nou ka konprann tout bagay konvenableman, ok. Pou nou pa di m nou pa t konprann, nou pa t sesi, nou pa t sela. Wè m pran san m pou m montre nou l. Pou nou ba, m ap pran youn nan foto sa ankò. Ok. Ann swiv avè m. Men foto a natirèl. Wè, la l natirèl san background nan poko soti. La m pral retire l. Ok. Nou wè background nan gentan soti konvenableman. Download. Tape sou download kounye a l gentan al sou galeri m deja. Ok. Kounye a m pral retounen m al nan galeri m al montre nou foto. Ann swiv ansanm avè m. Epi si w fèk vini sou chanèl la, pa bliye abòne ak chanèl la paske m gen anpil videyo titoryèl sou chanèl la. M bezwen montre nou kòman pou nou fè yon bann bagay, dakò? Ann swiv ansanm avè m. Ok, ann swiv ansanm avè m. Ann swiv ansanm avè m. M pral nan galeri la, m al montre nou foto ke mwen te sot bagay yo, ok. Men foto, men 3 foto m te fè, ok. Men premye a. Men dezyèm nan. Men twazyèm nan. Ou wè, foto sa pa gen fon dèyè yo, pa gen anyen. Kounye a ou ka poste yo nenpòt kote ou vle. Ok. Kounye a m pral montre nou kòman pou nou al mete background dèyè foto sa yo. Gen yon aplikasyon ki trè enpòtan pou sa, ok. M ap kite aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou, m ap kite link aplikasyon an pou nou ka al telechaje l, ok. Ann swiv ansanm avè m. Ok. Ann swiv avè m. M ouvri aplikasyon an la ki se Pixel Lab. M pral nan tèks. M efase tèks lan, apre sa m ale nan galeri. Ok, m pran youn nan imaj yo, men 3 imaj yo parèt anlè la. Ok, m pran imaj lan. Kounye a m pral ba l yon ti zoom. M pral ba l yon ti zoom. Ok, m fin ba l ti zoom nan la. Kounye a m pral chache yon fon pou m mete dèyè. Ok. Ann swiv ansanm avè m. Ok. Kounye a m prale, talè. From gallery. Ok, m ap pran sa. M ap pran background sa, sa gen ti senkwoniz mizik yo, ti sin mizik yo. M ap pran l, m ap met foto a, m ap poste foto a devan. Non, sa pa bon. Li twò kout. Sa vle di li pa egal avèk foto a. Ok, m pral pran yon lòt. Ann swiv ansanm avè m. Fè yon ti pasyante, gad videyo a de A a Z pou nou ka wè tout bagay konvenableman. Ok? Ann swiv ansanm avè m, ann swiv ansanm avè m. M pral nan from gallery ankò. From gallery, m pral chache yon lòt background, paske sa m te pran li pa bon, li pa egal avèk foto a. Ok? Ann swiv ansanm avè m. Ok. M pral pran background sa. Ok. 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 Nou wè jan foto a byen poste sou li la? Wè? Byen poste. Kounye a la, pou w voye imaj sa sou galri, m pral montre nou, w ap tape anlè nan ti sin ki tankou ti kat memwa. Epi ou pran save image. Save image. Apa save to gallery. Imaj sa gentan al sou galri w. Ok. Kounye a m pral montre w kòman pou fè yon dezyèm ankò. Non, m pa bezwen montre nou dezyèm, m gentan montre nou kòman pou nou fè sa, men m bezwen montre nou lòt la, ok. Tout bagay, se konsa pou nou fè tout bagay yo konvenableman, ok. Pa bliye abòne a chanèl lan e retwouve mwen pou nou ka jwenn tout lòt videyo titoryèl k ap sòti.